Everything that God does, He does it because He loves us. And that's why He is worthy. So we say, Seigneur, reçois l'adoration. Tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur Emmanuel. Jesus, God with us, Emmanuel. Hallelujah. worship to Him. Lift up, leve adorasyon ba li. Lift up your worship to Him. Seigneur, reçois l'adoration. Tu es le roi de gloire. Yeah, Baba, Sogra, Bekatara, Bayande. Oh, God, receive the glory. Receive the praise. Receive the honor. Oh, Jesus, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Dieu de lumière élevé dans les cieux, rempli de grâce et de paix, couronné de louanges et de feu, gardien de l'éternité. Pourquoi quitter ce palais de bonheur pour un sentier de misère? Par quel amour les chemins de ton cœur ont su trouver l'ombrière? Dieu de lumière élevé dans les cieux, rempli de grâce et de paix, environné de louanges et de feu, gardien de l'éternité. Pourquoi? Pour un sentier de misère, par quel amour les chemins de mon cœur. Reçois l'adoration. Tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur. Reçois l'adoration. Tu es le roi de gloire, notre victoire. Digne es-tu, Seigneur. Emmanuel, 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 Emmanuel. Saint-Esprit de Dieu, annou kriye, béni soit l'Éternel. Oh Jésus, sa ki fò la maten an, béni soit l'Éternel. Si se pa t li, ou pa konn kote ou ta ye, kote m ta ye maten an, béni soit l'Éternel. Annou di viv Jésus, viv Jésus, viv Jésus. Merci Seigneur, merci Seigneur. Amen, amen. Pandan w kanpe a pran Bib ou, sans plus tarder, nou ap jwenn lekti nou maten an nan Marc chapitre 11. Marc chapitre 11, n ap li pou ou vèsè 12 a 14, e answit nou va li vèsè 20 a 24 à la gloire de Dieu. Mark chapter 11, we're gonna read from verse 12 to 14 and verse 20 to 24. Je vous donne la lecture en français à la gloire de Dieu. Le lendemain, après qu'il fut sorti de Béthanie, Jésus eut faim. Apercevant de loin un figuier qui avait des feuilles, il alla voir s'il s'y trouverait quelque chose. Et s'en étant approché, il ne trouva que des feuilles, car ce n'était pas la saison des figues. Prenant alors la parole, il lui dit : Que jamais personne ne mange de ton fruit. Et ses disciples l'entendirent. Verset 20. Le matin, en passant, les disciples virent le figuier séché jusqu'aux racines. Pierre, se rappelant ce qui s'était passé, dit à Jésus : Rabbi, regarde, le figuier que tu as maudit a séché. Jésus prit la parole et leur dit : Ayez foi en Dieu. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne : Ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Parole du Seigneur. Bien-aimés, nou di Bondye mèsi. Vous pouvez vous rasseoir, ki ban nou gras e glwa pou nou kapab kanpe e maten an, pou nou kapab pòte pawòl li sou envitasyon, e nou kapab di se Évangéliste Alex ki envite nou vin preche. Nou se misyonè maten an à l'église de Dieu de Norwood, sou lenvitasyon Évangéliste Alex, ebyen pou 3 jours de prière, de rafraîchissement spirituel ke nou te genyen, kòm li te di w deja. E nou di w mèsi d'ores et déjà, ou menm ki ap prete nou atansyon, ou menm ki sur les ondes, ou menm ki branche sur YouTube, sur Facebook e sou lòt radyo an Ayiti. Nou di w Bondye beni w e prete nou orèy ou pou yon ti tan ke n ap fè devan nan à la gloire de Dieu. Vandredi, pou nou te fè yon ti rapèl pou ou menm ki pa t la, vandredi, nou te genyen avèk nou Dyak Polsky, ki te pote premye mo a nan tèks sa. Sijè a se Parle à la montagne. Se sijè sa ke evanjelis lan te chwazi, Parle à la montagne. Se sijè a sa. E Dyak Polsky, li te nan tèks la, li te pran anfaz li sou lafwa. Li te aksantye vandredi a sou lafwa, e li te plis aksantye l nan Estè chapitre 4, e li te pran kòm egzanp Mardochée e la rèn Estè, ebyen, ki te gon menas, ras jwif la te gon menas pou yo ekstèmine yo, ebyen, Estè, Mardochée te pran lafwa yo, yo te kanpe pou yo te defann pèp Bondye. Samdi maten, nou te gen avèk nou evanjelis Alex, ki te li menm mete aksan sur la montagne. Li te aksantye sou montay la. E li te pale nan Zakari 4, kote ke li te, pasaj ki di, Qui es-tu, grande montagne, devant Zorobabel, tu seras aplanie. E li te pran egzanp de Zorobabel e Josué, ebyen, ki te genyen pou yo te konstwi tanp Bondye, men te gen obstak sou wout yo, te gen montay pou yo anpeche yo fè travay Bondye a, e yo te pale avèk montay sa. Mwen menm, maten an, le Sentespri enstwi mwen pou mwen fokis sou figye a nan tèks la. Sou figye a. Sur ce, n ap envite bòd nou kapab, paske lè w tande figye, ou ka gen tandans menm jan avè m konnen se fig nou konn manje an Ayiti a. Ebyen, se pa fig li ye. Lè w tande figye, n ap chanje l pou nou, mete yon pye figye pou yo kapab wè pye bwa sa. Amen. Èske w wè li? Se li menm yo rele figye a. Ou sezi? Ou panse se te fig? Se pa fig, bannann. Lapè Bondye avè w. Se figye a sa, e nou wè ke li plase, jan Bib la di, li plase le long du chemin. Li plase le long du chemin. Nou ta renmen wè yon figye ki gen fwi kounye a. Ok, sa, se bòd la, li pa montre nou nan atache nan fig la, men li montre w fwi a. Se sa ki fwi figye a. Èske nou konprann? Tout moun di amèn, amèn. Wè, nou tout, m konn sa, se sa k fè mwen mete l pou nou, paske menm jan avèk nou, m te panse se te fig. Ou konprann sa m di w la? Men se pa fig, se sa li ye. E yo di w fwi sa, ebyen, pye figye sa, li se yon sous de nouriti li te ye nan zòn nan. Se yon sous de nouriti courante. E li di w lè w plante figye a, li pran 3 zan pou l pote fwi. Li pran 3 zan. Lè w plante l, li pran 3 zan pou l donnen, se apre 3 zan l ap pote fwi. Ou konprann sa m di w la? Epi yo di w ke, men pandan ke l ap donnen, depi ke fwi a li donnen ansanm avèk fèy la. Depi w wè fèy la sòti nan figye a, otomatikman fwi a sòti tou. Ou konprann sa m di w la? Paske di nòmalman, fig la li pouse avèk fèy la. Men figye sa ke Mak ap pale nou la, pa t genyen, li gen fèy, se pa sa nou sot li? Li gen fèy, men li pa genyen fig. Se sa k fè de lwen, kiryezman, de lwen, yo di w Jezi te grangou. Paske li te 6 è di maten, Jezi ap sòti Betani, l ap rantre a Jerizalèm, li grangou, li wè fig la, figye a de lwen avèk anpil fèy ladan l, byen toufi. Sa vle di ke e Jezi te konnen, li espè ke depi gen fèy, fò l jwenn fwi. Men malerezman, se pa t le ka. Jezi pa t jwenn fwi, fig ladan l, li pa jwenn fwi. Lapè Bondye avè w. E yo di w ke pye fig sa, li te sitiye le long du chemin. Li pa t nan yon pwopriyete prive. Se te yon fig ki te aksesif o gran piblik. Tout moun te ka manje ladan l. Se yon fig nòmal. E fig sa, li plante nan yon tè ki fètil. Paske yo di w, li gentan pouse anpil fèy. E Mak, li presize, ce n'était pas la saison des figues. Nòmalman, sezon fig la, se t ap nan mwa jen ke l t ap ye, un mois et demi plus tard. Men fig sa te tèlman plante nan yon tè ki fètil, li gentan donnen avan lè, li gentan pouse fèy avan lè. Men kòm nou di w nan nòmalite an, fèy la dwe sòti avèk fwi. Men li menm, li okipe tè a, yon tè ki fètil, li aranje kò li, li pwodui anpil fèy, men pa gen fwi. Sa se yon pwoblèm. Se yon gwo pwoblèm. Amèn. E li di nou ke l'abondance des feuilles faisait espérer que l'arbre était précoce aussi par ses fruits. Tèlman fèy yo abondan, Jezi te espere ke fwi yo t ap prekòs tou. Fèy prekòs, fwi sipoze prekòs, paske yonn pa mache san lòt, se fèy e fwi. Èske nou la, n ap swiv? Nou prale, ke nou prale yon kote. Amèn. Donk, lè Jezi gade, li pa jwenn fwi, se fèy sèlman. E l grangou. Jezi nan Mak 11, vèsè 14, li di nou, prenant alors la parole, Jezi di figye a, li pale. Maten an, montay ki devan nou, se figye ak fèy san fwi sa. Jezi pale avèk li, li di l que jamais personne ne mange de ton fruit. En d'autres termes, Jezi modi pye figye ki chaje fèy ki pa gen fwi a. Jezi modi l. Jezi pale avèk li dirèkteman. E yo di w, disip yo te tande sa Jezi te di an. Men pye fig la tou, li gen zòrèy, li te tande. Paske, sa k fè Jezi modi l, paske li fournissait pas ce que son apparence promettait. Jezi modi figye a paske le figuier ne fournissait pas ce que son apparence promettait. Tu es rempli de feuilles, tu dois avoir des fruits pour ton Dieu. E li bay yon apparence trompeuse. E Jezi modi l. Plus jamais, moun p ap janm manje fwi w. E li te tande. Se sa k fè evanjelis la di nou pale a montay la. Lèv mwen sèk, please. You know, I'm diabetic, but need water, please. My water. Eskize mwen, ou menm ki online. Si w wè m ap bwè ti dlo, se paske nou dyabetik, nòmalman, lèv nou sèk, fò nou bwè dlo toutan. Donk, eskize nou si w ta wè sa sou lin nan. Donk, Jezi pale avèk li, paske ou pa dwe bay aparans. Ou pa dwe pwomèt sa ke w pa ye. Ou pa dwe ap eseye fè sa ke w pa ye. Se pou tann lè w, se pou tann tan w. Amèn. Sa w ka fè a, ou fè l. E ou fè l byen. Pa al eseye al fè pa lòt la. Se sa k fè anpil fwa, nou men nou pa grandi. Paske n ap eseye kopye lòt moun. Nou vle fè sa lòt moun nan fè. Bondye rele w pou fè yon travay, sa w ap fè a, fè l. E fè l byen, fè l avèk dignite. E pandan jan ke madan evanjelis lan te di nou, pandan ke n ap konekte ansanm. Amèn. N ap fè travay la. Li di, Jésus maudit ici l'arbre pour son apparence trompeuse qui faisait espérer une grande productivité sans l'offrir. Il aurait dû être couvert de fruits, mais il était stérile. Amen. Li te sipoze pwodui anpil fwi. Aparans li bay ke te gon grann pwodiktivite. Lè w ap parèt de lwen, ou wè pye figye sa, menm jan Jezi wè l, Jezi di, a sètènman m ap jwenn bagay pou m manje. Ou konnen lè w grangou, w ap sot travay epi w konnen madanm nan ap fè yon ti manje pou ou, epi lè w vini, ou pa jwenn anyen. Eskize m wi medam yo, li vice versa. Dèfwa mesye yo konn fè yon ti spaghetti, yo konn fè yon ti noodles pou nou tou, w konprann? Oubyen tou dèfwa gon manje ou renmen, ou sere l nan frijidè ou, epi w ap sot travay, li do sou manje a, lè w vini ou pa jwenn li, epi lè w rive gon moun ki te gentan pase l pran l nan frijidè a. Ou desi, lapè Bondye avè w. Oh, ou desi, ebyen se menm bagay sa ki te rive Jezi. Pye fwi a te dwe pwodui, paske li byen ekipe. Li kote l sitiye a, l byen plase. Li nan le long du chemin. E li fètil. E tèlman fètil, li pèdi tan l pwodui fèy. Epi pa gen fwi. Jezi modi l. Moun p ap janm manje fwi w ankò, o non de Jezi. Paske si w okipe tè a, fò w pwodiktif pou le Senyè. Il faut faire quelque chose. Il faut être productif dans la maison du Seigneur. Petèt ke w ap mande m kisa figye a reprezante, sa l senbolize, pa vre? Se la ke m bezwen w ap tann mwen. Ebyen vwala, le figuier était souvent présenté dans l'Ancien Testament comme un type de la nation juive orthodoxe. Figye sa, yo di w se yon senbòl, li te toujou prezante dans la Bible, dans l'Ancien Testament, comme yon senbòl du peuple, de la nation Israël. Lapè Bondye avè w. Se pa legliz, se la nation Israël. Òtodòks. Yo plen fèy, yo pa gen fwi. Paske yo kwè nan tradisyon yo plis ke yo kwè nan lwa Bondye. Yo kwè nan aparans fizik yo. Nasyon Izrayèl, pèp Izrayèl, se yon pèp ki trè legalis. Yo legalis, se tradisyon. Amèn. Se 1 plus 1 égale 2. Sa fè yo toujou ap fè kont ak Jezi. Oh, il n'était pas permis de faire de la guérison divine le jour du sabbat. Il n'était pas permis de porter ton lit. Il n'est pas permis de ci, de ça, et cetera. Nou disip yo pa gen dwa manje san men yo pa lave. E toujou gon kont y ap fè ak Jezi, paske se tradisyon yo. E yo toujou abiye byen fre, byen bèl, fè gran priyè. Yo se gran doktè an divinite. Yo se sadiseyen, yo se desandan d'Abraram, yo se si, yo sa, e se tradisyon yo. E sa k fè Jezi, li te konpare pèp Izrayèl la avèk figye ki ranpli ak fèy, men ki san fwi. E Jezi modi yo. E pawòl la di nou, an pasan, nan demen maten, Pyè, li wè pye fig la, li seche jis nan rasin. Li seche jis nan rasin. Par là, li di nou, en l'occurrence, Jésus utilisa l'arbre le long de la route pour donner une divine leçon de choses sur l'hypocrisie et la stérilité spirituelle d'Israël. Jezi itilize pye figye sa pou l bay yon leson avèk, pou l mete an limyè, pou l fè anfaz sou ipokrizi, sterilite espirityèl de pèp Izrayèl la. Yo genyen sa k rele lafòm, men yo pa genyen sa k rele lefon. Lapè Bondye avè w. Se yon aparans de pyete, men ofon renye fòs pyete a. Se yon fòs imilite, se yon fòs sajès, fòs konesans, fo. Sa k fè Jezi te k rele yo tonm blanchi, zosman deseche, senbal sonò, retantisan k ap fè bri, men ofon pa gen anyen. Se pye fig ranpli avèk fèy, men san fwi. Jezi di nou, you know what? Plis jamè m rejte nou. E yo deseche. E reyèlman vre, sa Jezi te di an, pwofesi an te rive. E Salmanazar, le roi d'Assyrie, m pa gen ane yo nan tèt mwen, se pa sa ki enpòtan. M pa t gentan chache ane yo. Men Salmanazar, le roi d'Assyrie, te vini, li pran 10 tribi yo nan nò yo, li depòte yo, lapè Bondye avè w. Li rache yo, li retire yo ann Izrayèl, l al avè yo nan, mete yo, epi l al pran lòt pèp, li mete nan plas yo. Men lòt twa tribi yo nan sid yo, Jida, Levi, Benjamen te rete. Amèn. Men apre sa, yo menm tou, yo ale an kaptivite. Wa Babilòn, ebyen, Nebikadneza te vin pran lòt twa tribi yo, li depòte yo, tè a rete vid, lapè. Men, apre 70 an, dimanch lan, Bishop Lima te pale de sa un peu. Apre 70 an yo fè an kaptivite an Babilòn, Bondye fè gras. E lòt twa tribi nan sid yo te retounen sou tè a. Paske fò wen an te fèt. 69 lane de Danyèl lan te rive, ebyen fòk Jezi te fèt. E sa k fè lòt, e Jezi fò l te fèt nan tribi Jida selon pwofesi, fòk li te yon desandan de David. E sa k fè Bondye nan amou l, nan mizerikòd li, otan make, otan fikse. Pou ou menm ki prese, e teke fren w. Jezi pa janm prese. Otan fikse, otan make. Sa l di w lan, l ap fè l kanmenm. Pwofesi l ba w la, l ap reyalize kanmenm. E lè lè a rive pou l reyalize, menm ou menm ou pa ka anpeche l reyalize nan lavi w. M pa bezwen di w pou lòt yo. Pwomès ki sou tèt ou an l ap fèt o non de Jezi. Men otan make, otan fikse, teke fren w, poze, tann Jezi. E yo te retounen, paske fò wen an te fèt, fò Jezi te vini. Ebyen, Jezi fin fèt, ebyen yo vini. Menm bagay yo toujou, yo krisifye Sovè a. Yo pa rekonèt li, y ap tann Mesi. Yo tiye l, yo di se yon enpostè. L ap pran pòz, li di se pitit Bondye, li se Dye, e blasfematè. Yo touye l. E lè y ap touye l, yo di se pou san l tonbe sou nou ak pitit nou. Ebyen, san l te tonbe sou yo ak pitit yo, paske lan 70 apre Jezi, ebyen, le wa Wòm Titus, ebyen, vini li te ratibwaze yo. Ratibwaze Izrayèl. Kraze, brize, deseche figye a. Figye a deseche, li di nou jis nan rasin. Li te arete yon lòt fwa ankò. Glwa a Dye, men Jezi. Paske yo pa reponn avèk apèl. Jezi Kris te deklare pou yo menm nan Egzòd 19, vèsè 2. Li te di a Moyiz sou montay la, konsènan pèp Izrayèl, nasyon Izrayèl. Jezi te di yo, vous serez pour moi un royaume de sacrificateurs et une nation sainte. Voilà les paroles que tu diras aux enfants d'Israël. Egzòd 19, vèsè 2, pèp Izrayèl la, w ap yon nasyon sent, w ap yon wayòm de sakrifikatè pou Dye. Men yo menm, kisa ke yo fè? Kite m li pou ou. Nan Oze 9, vèsè 10, kisa pe Jezi, Seyè a pale, li di, J'ai trouvé Israël comme des raisins dans le désert. J'ai vu vos pères comme les premiers fruits d'un figuier. Men, pastè nou toujou nou depi w wè men, tout sa k te di avan yo, elimine. Pèp Izrayèl la okòmansman se te rezen Bondye. Pèp Izrayèl la se te figye Bondye. E pou l jwenn fwi, pou l jwenn manje nan pèp la. Men, kisa yo fè? Olye pou yon nasyon sent, olye pou yon wayòm de sakrifikatè, enben, li di, ils sont allés vers Baal Péor. Ils se sont consacrés à l'infâme idole et ils sont devenus abominables comme l'objet de leur amour. Yo kite objè amou yo ki se le Dieu d'Israël, y al adore Baal Péor, y al adore Astarté, y al adore Moloch. Yo vini, olye de yon nasyon sent, yo vini yon branch de bòkò. M ba nou bon kreyòl la. M pa di un ougan, des ougans, yo vin bòkò. Ebyen, kòman fè yo vin, pawòl la di yo vini yon abominasyon devan Bondye. E piske se yon abominasyon devan Bondye, Bondye oblije ratibwaze yo. Epi, gen lòt vèsè toujou, men m p ap gen chans pou m ba nou tout rès yo. Vwala, Jezi Kris, kisa l fè? Ebyen, li di, bon, piske se konsa, paske w konnen Jezi p ap pèdi pou ou. Li di, men piske se sa pèp Izrayèl la fè, bon, mwen menm, mwen vini, m pral fè yon lòt bagay. M pral montre Izrayèl. M pral montre Izrayèl, mwen menm se Bondye, m p ap pèdi batay. Menm jan chante a sot di, nou pa pèdi batay. Nou pa gen dwa janm defèt o non de Jezi. Moun k ap sèvi Bondye ou pa ka defèt. Moun k ap sèvi Bondye ou pa ka pèdi batay. O non de Jezi. Ou ènmi ou ka panse w ap pèdi batay, men ou pa pèdi batay, paske kapitèn lame a, li rele Jezi de Nazarèt, se li menm ki nan fwaye a, se li ki nan ministè a. Nou pa ka pèdi batay o non de Jezikri de Nazarèt. Nan sa w ye a, pran kouraj. Nan sa w ye a, kenbe lafwa. Nan sa w ye a, jis pran lafwa, pale avèk montay la, òdone l, di l deplase o non de Jezi. Di deplase o non de Jezi. Di deplase o non de Jezi. Paske jou m rive, lè m rive, lè m rive pou m mache nan viktwa m, lè m rive pou m sòti, mwen te yon chini, m te ka atè a, men lè a rive pou m kite atè a, pou m tounen yon papiyon, pou m vole, e pou m fè travay Bondye a. Alelouya! Alelouya! M pa pèdi batay! Nou pa ka pèdi batay! Nan wout nou pa pèdi batay! Ayisyen nou pa pèdi batay! Oh, alelouya! Oh, glwa, alelouya! Alelouya! Amen. Alelouya. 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 I wish nou te ka gon entèpretè. Degaje w pou ranpli di Sentespri. Lè Sentespri ap pale yon lang pou entèprete. Degaje w legliz. Fò w ranpli fèy, fò w ranpli fig o non de Jezi. Se apèl nou. M p ap sa fèy pou m pa gen fwi. Se pou m gen fèy, se pou m gen fwi. Lè Jezi m nan bezwen manje nan mwen, se pou jwenn manje nan mwen o non de Jezi. Jezi rele Pyè, Jezi vini, Jezi di, bon, oke, Izrayèl, m pral montre w mwen menm, Jezi, kiyès mwen ye. E li poze yon kesyon, kiyès yo di ke mwen ye? Epi Pyè ranpli di Sentespri. E aprè tout lòt yo di w se pwofèt ou se Eli. Pyè di, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Jezi di Pyè a Pyè, ou wè pawòl sa w di la, se pa lachè e le san ki revele w sa, men se Papa m ki revele w li. E, alelouya! Epi, gen de deklarasyon ou fè pou Jezi. Gen de deklarasyon de fwa ou fè, Jezi pa ka gade w konsa non. Ey, gen de pozisyon de lafwa ke w pran. E maladi a pran w, epi w di mwen m geri. Pa gen lajan, epi w di mwen m gen lajan. Mwen menm kote w ap gade m la, m se yon bilyonè m ye. Se sa m deklare m ye. E m deklare m gen avyon prive m. M deklare m gen jet prive m. E m deklare m gen yon ministè de 20 milyon de manb. Au nom de Jésus. Si tu crois. Si w di montay la deplase, si w pa doute nan kè w, e si w kwè sa w di a l ap rive, l ap rive. Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir au nom de Jésus. Oh, alléluia. Alléluia. E Pyè, Jezi pa t ka gade Pyè konsa. Jezi di Pyè, ou konn sa k pase? Sou baz sa la ou fè la, paske Pyè pran baz, Jezi ka konstwi sou li. Èske w gon baz pou Jezi konstwi? Èske w fè baz lafwa pou Jezi konstwi sou li? Jezi, li di, tu es Pierre. Sur cette pierre, je bâtirai mon église. Tu es Pierre, et sur cette pierre, m pral bati legliz mwen. Et les portes du séjour des morts ne prévaudront point. Notez que Jésus employait futur. Je bâtirai mon ecclesia. Se pa legliz. Kite m, kite m ale. Step by step. Je bâtirai mon ecclesia. Ki se yon Greek word. Yon mo grèk. Ok? E m p ap gen tan pou m defini pou nou, m gen tout eklesia la. Men m p ap gentan. Yè swa, 3 zè di maten, Seyè a reveye. Malgre m te fin prepare mesaj mwen, m konnen m bon. 3 zè di maten leve, ou poko fini. E te a 6 zè maten an m fin prepare. E lè m fini, m tèlman fatige, m al lage kò m sou pastè. M di w pa kite l dòmi. Lapè Bondye avè w. Wi, amèn, alelouya. Praise the Lord. Amèn. Ou konprann? Epi, di w eklezya. Pastè, wè legliz ou a? Bon, se bishop la, la sanksyone nou, e pa mwen menm. Gloire à Dieu. Jezi Kris deklare, li fè deklarasyon sa nan Matye 16, vèsè 18. Sou pyè sa, sou wòch solid sa, m pral bati legliz mwen. E legliz sa, gade non, dyab pa ka fè l anyen. Malfektè pa ka fè l anyen. Kout poud pa ka fè l anyen. Sèpan pa ka fè l anyen. Ogou feray pa ka fè l anyen. Èzili dòtò frèdam chasè espri enpi. Ou pa gen pouvwa sou legliz sa. Ou pa gen otorite sou legliz sa. Degaje! 1 Pyè 2 vèsè 9. Piske Izrayèl te rejte l, ebyen kounye a li bay legliz la li. Li di l, vous, au contraire, l'église de Jésus-Christ, vous êtes une race élue, un sacerdoce, ouais, une nation, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Men sa w ye, men sa nou ye, men sa eklezya ye. Nou se yon pèp aki, nou se yon ras eli, mwen se yon sasèdòs wayal, mwen se yon nasyon sent. Mwen, amen, mwen rele pou m avanse. Mwen rele pou m al preche levanjil. Mwen rele pou m al chache nanm pèdi. Mwen rele pou m enpoze men yo malad, malad geri. Mwen rele pou m fè travay la. O non de Jezi. E m ranpli di Sentespri. Mwen ranpli de glwa. Mwen ranpli de limyè. Solèy Bondye a briye sou mwen. Solèy la klere sou mwen. Mwen pa ka rete. Fòk mwen pale. Fòk mwen fè travay la. Fò m gen fèy. Fò m gen fwi. Oh, fò m gen fèy. Fò m gen fwi. Paske m ranpli di Sentespri. Sentespri anndan m. Pisans la anndan m. Pouvwa anndan m. M pa ka pa donnen. M ap donnen espirityèlman. M ap donnen finansyèman. M ap donnen ekonomikman. M ap donnen. Mwen se eklezya. Alelouya. Sitiyasyon an pa defini kiyès mwen ye. Se Jezi ki defini kiyès mwen ye. Ou ka wè m la jodi a konsa, men demen ou ka wè m, ou ka pa konnen si se mwen. Paske sitiyasyon m chanje. Maten an, jodi a menm Jezi pran pozisyon, li chanje sitiyasyon. Maten an, mwen deklare, mwen dekrete sitiyasyon chanje. Mwen deklare, mwen dekrete ou pote yon lòt non. Ou menm ki poko marye, ou pote yon lòt non. Ou menm k ap tann yon pitit, ou pote gade non. Ou menm k ap tann yon travay, ou menm k ap tann yon rezidans, ou menm k ap tann sa w ap tann nan, sitiyasyon chanje o non de Jezi. Nan Apokalis premye vèsè 6, li di, et qui a fait de nous un royaume, des sacrificateurs pour Dieu son Père. À lui soit la gloire, la puissance au siècle des siècles. Amen. Un royaume, virgule. Hey. Lòt m te toujou di un royaume des sacrificateurs, se pa sa bagay la ye. Se un royaume, virgule. Sa vle di mwen nan yon wayòm. Mwen apateni a yon. Se pa church, se pa legliz. Se plis ke sa. Plis ke sa. Nou pa nenpòt ki. Nou se yon wa. Aprè lè l di, des sacrificateurs. En plus, nou se yon wayòm. Et nous sommes des sacrificateurs. Pou kiyès? Pour Dieu, son Père. Et si à lui soit la gloire, la puissance au siècle des siècles. Amen. Bien-aimé, maten an, Jezi ap rele m, l ap rele w. Jésus a fait appel à l'église de Dieu de Norwood. Ou konn sa l ap chèche? Nan sitiyasyon legliz, paske 2000 ans aprè Jezi fin mouri, l fonde legliz la, l fè deklarasyon sa. Nou nan 2000 ans, sa nou reyalize, menm bagay la ankò. Lapè Bondye avè w. Legliz la tounen nan branch de bòkò ankò pou nou tounen nan menm bagay Izrayèl te konn fè yo. Ou jwenn lidè nan kay ougan, si w ap pè chèche kay ougan. Ou jwenn lidè nan tout bagay. Ou jwenn lidè nan masonlòj. Ou jwenn lidè nan Illuminati. Ou jwenn lidè k ap voye gade pou yo. Ou jwenn kretyen nenpòt ti krik ti krak voye tcheke ann Ayiti pou yo. Sa w pèdi nan bagay konsa? Piske w se yon wayòm, ou se de prèt, ou se de sakrifikatè, se leve kanpe, pwononse, deklare, pale a sa k devan w nan. Paske ou fè pati de wayòm. Kisa ougan ka fè pou ou? Ou pral rantre tèt ba nan yon peristil. Si l te ka fè pou tèt li, li ta fè pou tèt li. Li ta retire l. Si l te ka milyonè, li ta fè tèt li milyonè. Poukisa ou panse w se entèlektyèl, ou se enjenyè, ou se avoka, ou edike epi fò w al ka ougan pou ougan pran kabrit pou l benyen w, lè fini pou l manje kabrit la li menm? Nou tounen nan bòkò. E nan moman sa, e Bishop, tèm nan poko fini. Ankò Jezi deklare se menm bagay la. Anpil nan nou, frè n ak sè n yo, nan legliz, n ap pwodui fèy san fwi. Menm jan Izrayèl. E gon pase a lotrebò ki dwe fèt. Ane a poko fini, tèm nan poko fini, a la glwa de Dye. Legliz, eklezya. Nou oblije pral sortez du milieu d'eux ankò. Legliz, nou oblije. Le Seyè Jezi kounye la menm, li desann nan lòt nivo. Legliz pral oblije sòti, sortez du milieu d'eux. Gon lòt egzòd ki pral fè ankò. Paske lè a rive pou Sovè nou an tounen. Lè a rive pou Jezi fè a de segond retour. Kote l pral tounen la? Ki legliz l ap vin chèche la, lapè Bondye avè w? Fò nou sòti. Jezi ap rele nou maten. Li bezwen yon Jedeyon ki pou mennen konba pou li. Li bezwen yon Debora ki pou mennen batay la. L ap chache yon Samyèl ki pou mennen batay la. L ap chache yon David ki pou mennen batay la. L ap chache yon Moyiz ki pou kondwi pèp la pou li, pou sòti kote nou ye a, pou nou ale dan latè pwomiz. Paske gon latè pwomiz k ap tann nou. Nan bò sa ke w ye la, ou pa bon nan bò sa ankò. Aprè 2000 an, legliz lan, ou bezwen deplase. Ou bezwen pase a lotrebò. E Jezi, se pa li ki pral vin fè l. Li bezwen yon, li bezwen, jan nou te di w la. Li bezwen maten an, li bezwen w maten an. Pa di se pastè Luma, pa di se evanjelis Alex, pa di se dyak Etienne, pa di se dyak Segui, pa di se dyak Zulme, pa di se dyakonès yo, pa di se sè Luma, se sè Dieudonné, se sè Betty, pa, non, pa di sa, se mwen menm, se ou menm, paske nou se yon wayòm, nou se de sakrifikatè pou Dye, nou tout aple pou fè travay la, e nou tout gen menm gras la, nou tout resevwa pwisans la. Sentespri a li nan ou, Sentespri a nan ou, menm Sentespri k nan Bishop Luma, li nan ou maten an. Jezi ap chèche w, Jezi ap rele w, li bezwen lidè pou mennen pèp la, li bezwen lidè pou sòti a pèp la, li bezwen lidè pou travèse a pèp la, li bezwen lidè pou mennen pèp la. Èske w vle maten an? Alelouya. Lè m fini, Bishop. Amèn, lè m fini. Men m fini tou, gras a Dye. Menm si m koupe kout, met nan makout. Lapè Bondye avè w. Èske maten an, men Bishop, eskize m, Bishop pral fè sa. Èske maten an ou santi w se yon Samyèl, avanse devan? Èske w santi w se yon Jedeyon? Ou vle pou mennen tèt lame a? Avanse devan. Paske sa pa ka rete nan ban. Lapè Bondye avè w maten an. Paske se Jezi k ap rele maten an. Li bezwen yon David. Èske w santi w se yon David? Apwoche devan. Lapè Bondye avè w. Avèk de men anlè, di, men mwen, men mwen, Senyè. Men mwen, ranpli m avèk pwisans ou. Èske w se yon Moyiz? Apwoche devan. Èske w se yon Debora? Apwoche devan. Èske w vle ale? Èske w vle ale? Èske w vle ale? Èske w vle fè travay la? Di Jezi, men mwen, men mwen, Jezi, men mwen, Seyè. Ranpli m avèk pwisans ou. Ranpli m ak Sentespri ou. Paske w te mouri pou mwen. Mwen se legliz. Mwen se legliz. Oh, pa gen kondanasyon. Pa gen kondanasyon pou legliz. Oh, alelouya. Oh, Jezi. Alelouya. Fò w ranpli avèk fèy, pou w ranpli avèk fig, e pou w fè travay la o non de Jezi. Paske w prèt pou sa. Jezi rele w pou sa. Jezi chwazi w pou sa. Jezi rele w pou sa. Jezi ranpli w pou sa. Jezi ba w gras pou sa. Amen. Èske w vle ale? Èske w vle ale? Èske w vle ale? Ou menm ki rete nan non, èske w pa dakò pawòl la? Èske w pa yon Samyèl? Ou pa yon Moyiz? Èske w pa yon David? Èske w pa yon Jedeyon? Èske w pa yon Debora? Èske w pa yon Alelouya! Men pitit gason m avanse. O non de Jezi. Men pitit gason m avanse. Oh, men men sòti mwen avanse. O non de Jezi, fè travay. Alelouya, pale avèk papa. Alelouya, mwen maten. Oh, Seyè, mwen dakò. Seyè, mwen vle ale. Seyè, mwen vle fè travay la. Seyè, legliz ou nan move pozisyon. Legliz la nan move pozisyon. Mwen pa ka rete san m pa pale. Mwen pa rete san m pa aji. Seyè, men mwen itilize. Seyè, mwen vle. Seyè, mwen dakò. Ranpli. Seyè, soufle. Soufle sou nou. Soufle sou nou. Soufle sou pastè Lina. Soufle sou pastè. Soufle sou evanjelis yo. Soufle nan lavi dyakonès yo. Soufle nan lavi mizisyen yo. Soufle nan lavi soufle nan lajenès. Soufle, Seyè. Soufle maten yo. O non de Jezi. Oh yes. W ap fè menm jan ou vle. Seigneur éternel, notre Dieu, notre roi, notre temple, Père céleste, en Jésus-Christ. Nous te rendons gloire au nom de ton Fils Jésus de Nazareth. Se Letènèl dèzame. Pour ce beau moment, Seigneur, que nous venons de passer en ta présence. Mèsi Senyè, paske donk nou vle Nous sentons bénis, Seigneur. Et nous avons trouvé assez de provisions, Seigneur Dieu, pour nous passer une agréable semaine sous ta protection divine. Mais nous, Seigneur, fais-nous de nous ça que vous voulez. Transformer la vie, nous, Seigneur, pou ke nou kapab fòme lòt moun, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Maten an, Seigneur Dieu, nou di w mèsi pou la prédication de l'évangile. Fason ke w te itilize sèvant ou pou édifier l'église de Jésus-Christ maten an, Seigneur. Nous ne voulons pas, Seigneur Dieu, des chrétiens flottants, des chrétiens qui portent fèy men ki pa gen fwi. Seigneur, maten an, non sèlman nou dwe gen fèy, men nou dwe pòte fwi, Seigneur, pou édifier l'église de Jésus-Christ. Atravè kantik yo, atravè adorasyon, atravè priyè nou yo, Seigneur, atravè mesaj nou yo, atravè aksyon ke nou ap poze, nou bezwen pòte des fruits, Seigneur Dieu, pou édifier l'église de Jésus-Christ. Pè, nou di w mèsi maten an. Nou pa ta vle, Seyè, pou nou fè kèk bagay ki pa fè ou plezi. Men aprann nou, Seigneur Dieu, à méditer jour et nuit pawòl ou ki bay lavi, e lavi ki p ap janm fini an. Itilize chacun de nous, Seigneur Dieu, à bon escient. Et fais de nous, Seigneur, sa ke ou vle maten an. Se pa sa ke nou vle selon nou menm, men sa ke ou vle selon le vœu du Saint-Esprit. Éternel notre Dieu, nou santi nou beni. Nou beni, nou beni, nou beni, wi, nou beni. Et nou beni le nom de Jésus de Nazareth, qui a fait de nous non seulement un royaume, mais des sacrificateurs pour servir royaume. Nan. Pè, mettez chacun de nous. au service du royaume et pour l'édification du royaume de Jésus-Christ. Père, donne-nous des talents, donne-nous de la capacité, donne-nous de l'intelligence, envoyez Sentespri pou édification de l'église de Jésus-Christ. Père, nous te disons merci. Merci pour ta parole. Merci pour Sentespri. Merci Seigneur Dieu pou jan ke Sentespri te itilize sèvant maten pou édifier l'église de Jésus-Christ. Père, nous t'en prions, à toi seul la gloire, l'honneur, la puissance, au siècle des siècles. Alléluia, merci Seigneur. Wi, fè de nou sa ke ou vle, Seigneur. Jan ke ou vle, itilize nou, Seigneur, à bon escient, pour l'édification du royaume de Jésus-Christ. Amen. It's worthy, Jesus. Wi, fè de nou, Seigneur, des sacrificateurs. Des sacrificateurs pour l'édification du royaume de Jésus. Stay right there, w a fè m, w a fè m jan W a fè m, w a fè m jan W a fè m, w a fè m jan W a fè lavi m jan ou vle, w a fè m jan W a transfòme m jan ou vle, w a fè m jan ou ya mama soye. Senyè, w a fè m, w a fè m jan ou ya mama so. Ramele me kora mama, w a fè m jan ou vle. Men lavi papa, w a fè m jan ou